ka vanse, m marye, m pa ka anfante, m gon lespri Aman k ap domine. Nom gran, nom puissant, ou merveilleux Seigneur, pa gen tankouw Letènèl. Sa bouch ou di yo, men ou toujou akonpli yo. Glwa a Jezi. Papa, ou te fè Abraram pwomès sa. Ou te dil poul konnen ke desandan l yo. Nou ouvri liy lan pou tout Aman. Nou ouvri liy lan pou tout Aman. Alo, bonjou. Alo, bonjou, frè Epanol. Ki kote w ap tande m? Èske w se yon Madoche? Anba diaka, m vle revòlte kont espri Aman. Bondye beni w ma fille, ke Bondye beni w, ou se yon Madoche. Ke Bondye beni w. Tout moun k ap rele maten w ap di ke m se yon Madoche. M revòlte kont lespri Aman. Alo, bonjou. Alo, bonjou. Bondye beni w, kote w ap tande nou? M ap koute radyo a dezèmò. Èske w se yon Madoche? Wi, m se yon Madoche, wi. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w. Senpleman sa. M se yon Madoche, m revòlte. Amèn. M se yon Madoche, m revòlte. Amèn, wi. Alo, bonjou. Wi, alo, frè Fanol, kòman w ye? Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Labit, non pa m se frè Nelson. Ou se yon Madoche? Wi, m revòlte ke m se yon Madoche, ke m vle renonse de tout sa m fè k pa bon. Ke Bondye beni w, gason, ke Bondye beni w. Bondye beni w. Madoche, ou ka kontinye ekri anba live la, ou di ke m se yon Madoche. M se yon Madoche, m revòlte. Alo, bonjou. Bonjou. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? M ap tande nou sè Ketlèn. Èske w se yon Madoche, sè Ketlèn? Ou se yon Madoche? Wi, m se yon Madoche, sa Bondye beni w dèske w revòlte. Bondye beni w. Alo, bonjou. Wi, alo, Papa Nòl. Bondye beni w, èske w se yon Madoche? Wi, m se yon Madoche, Papa Nòl. Bondye beni w, gason. Sè Fransik depi Pòtoprens se yon Madoche ki revòlte kont tout espri Aman ki kanpe sou wout li, k ap domine sou li. Amèn, wi. Alo, bonjou. Bonjou, Papa Nòl. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Gran Basen, se sè Osberline Bocage. Èske w se yon Madoche? Wi, m revòlte kont tout Aman. Bondye beni w, ma fille. Ke Bondye beni w. Les Madochés. Alo, bonjou. Bonjou, frè Fanol. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Wi, se Maten Deporès. Èske w se yon Madoche? Wi, mwen vle revòlte kont tout vye espri. Bondye beni w, e pa m vle non, m revòlte, m revòlte. Bondye beni w. Mwen revòlte kont tout vye espri. Bondye beni w, ma fille, Bondye beni w. Pou tout etènite, se ou ki Bondye. Tout sa ou te fè avan. Glwa a Jezi. Mwen se yon Madoche, m revòlte kont tout espri Aman. Depi jodi a m revòlte. Depi m rele m revòlte mwen menm. M pa bezwen konnen, m revòlte. Amèn. Alo, bonjou. Wi, alo. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Èske w se yon Madoche? Wi. Ebyen, Bondye beni w paske w se yon Madoche maten an. Bondye beni w. Wi. Amèn. Alo, bonjou. Wi, alo, bonjou, frè Fanol. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Nan Jòb. Èske w se yon Madoche? Wi, mwen se yon Madoche, mwen revòlte kont tout Aman. Bondye beni w, ma fille, Bondye beni w. Amèn. Yon semèn de kanpay de priyè, bi a, se nou revòlte kont lespri Aman. N ap revòlte. Amèn. Alo, bonjou. Bonjou. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Doute. Èske w se yon Madoche? Wi, mwen revòlte tout espri Aman. Bondye beni w gason paske w se yon Madoche. Alo, bonjou. Alo, bonjou, frè Fanel. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Depi Matadò. Èske w se yon Madoche? Wi, m ap revòlte kont tout espri Aman. Bondye beni w ma fille paske w se yon Madoche. Amèn. Glwa a Jezi. Revòlte. M pa ka sipòte ankò. M pa dakò l konsa. M pa vle l konsa. M pa pran l konsa. Alo, bonjou. Wi, alo, bonjou. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Sè Martine depi Baryadèl. Ou se yon Madoche sè Martine? Wi, m se yon Madoche. Bondye beni w ma fille. Bondye beni w. M ap ekri w pou m ka jwenn èd priyè a. Pa gen pwoblèm, fè sa. Bondye beni nou. E sètènman, Senyè. Amèn wi. Alo, bonjou. Alo, bonjou, frè Carnel. Bondye beni nou, ki kote w ap tande nou? Jean Baptiste Samuel depi Dèlma. Eben, kisa w ye, ou se yon madoche? Se yon madoche, m ap goumen kont tout espri Aman. Bondye beni w gason, Bondye beni w. Amen. Mèsi Senyè. Mèsi. Alo, bonjou. Bonjou, Papa Dòl. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Gran Basen. Èske w se yon madoche? Wi. Bondye beni w, genlè se moun kap fè w pale ou pa konprann pawòl la, ou pa konprann. Tande sa m te di nan pawòl la, m te di ke m pa bezwen ke poul. M pa bezwen ke poul kap rele, m bezwen de moun ki konviksyon, de moun ki gen karaktè, de moun ki gen santiman. Se madoche sa m bezwen. Alo, bonjou. Alo, bonjou, pastè. Bondye beni w, ki kote wap tande nou? Anba sa. Èske w se yon madoche? Wi, m se yon madoche m vle. Ou pa la. Ou pa yon madoche. Ou se yon rès madoche. Ou se yon moso madoche. Alo, bonjou. Wi, se Nadège. Mwen se yon madoche. Bondye beni w, vye sò. Bondye beni w. Moun ki pa ka pale, ou se yon rès madoche. Ou se yon moso madoche. Ou pa gen madoche anndan w. Ou gen fotokopi madoche anndan w, ou pa madoche vre. Amèn wi. Nou bezwen de madoche ki gen santiman, ki gen karaktè, ki gen vizyon, ki gen kouraj nan move jou yo. Amèn. Ki di menm lè m ap soufri, m p ap bwè vye dlo, m p ap pran nenpòt pawòl nan men w, m p ap pran nenpòt bagay nan men w papa. Ey, kanpe w. M p ap pran sa nan men w. M p ap asepte sa. M pa vle sa. M pa dakò sa. Paske m gen yon santiman madoche k ap sikile nan venn mwen. Alo, bonjou. Wi, bonjou. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Franklin. Franklin, èske w se yon madoche, ma fille? Wi, m se yon madoche. Bondye beni w, rete la paske w se yon madoche. M vle revòlte tout kont espri Aman. Bondye beni w, ma fille, Bondye beni w. Dakò. Non gran, non pwisan. Amen. Ou mèvèye Senyè. Pa gen tankou w Letènèl. Sa bouch ou di yo, men ou toujou. Frè Robertson Souffrant, èske w se yon madoche frè Robertson k ap revòlte kont tout espri Aman yo? Estè chapit 3, vèsè premye a kontinye. Yon semèn kanpay de priyè. Li bi priyè sa, mwen revòlte kont lespri Aman. Alo, bonjou. Wi, alo, frè Fanol. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? M ap koute nou depi Debouchi, se frè Olbert. Èske w se yon madoche? Wi, m se madoche, m ap goumen kont espri Aman. Bondye beni w gason paske w se yon madoche. Moun ki apèn parèt anba live yo tande, tande bi priyè a, semèn de priyè a, se yon kanpay de priyè li ye. Alo, bonjou. Alo, bonjou. Alo, bonjou frè Fanol. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Sè Abner Mandou. Sè Abner kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? Èske w se yon madoche sè Abner? Wi, m se yon madoche. Bondye beni w sè Abner, Bondye beni w. Amèn. M se yon madoche, m revòlte. M pa pran trètman sa nan men w. Ou maltrete m twòp. Ou fè m pase mizè twòp. Ou fè m soufri twòp. M se yon madoche. Alo, bonjou. Alo, bonjou, frè Fanol. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Se sè Milianèt m ap koute w Tibiwon. Tibiwon, èske w se yon madoche, sè Milianèt? Wi, mwen se yon madoche. Bondye beni w, ma fille, paske w se yon madoche. Des jeunes femmes, des jeunes filles, des jeunes garçons ki gen karaktè moun, ki gen santiman, ki gen kouraj, ki revòlte kont trètman sa a. M pa dakò trètman sa a. Alo, bonjou. Amen. Madoche di Aman m pap met ajenou nan pye w, m pap adore w, m pap priye w, paske w pa Dye, w pa Bondye. Alo, bonjou. Mwen son madoche mwen vle revolte kont tout aman. Bondye beni w pa la. Ou son moso madoche ou poko madoche ou menm. Ou son moso madoche. Si se moun kap dikte w pou di w men sa pou di ou poko madoche. Ou son rès madoche. M bezwen de madoche. Alo bonjou. Alo bonjou. Bondye beni w ki kote wap tande nou. Mwen nan gaya. Eske w son madoche? Wi m son madoche. Bondye beni w ma fille paske w son madoche. Amen wi. Gwo pawòl wi. Gwo pawòl wi maten an. M son madoche. Mwen revòlte kont tout tretman Aman ap ban mwen yo. M revòlte. M p ap joure, m p ap pran manchèt, m p ap pran wòch, men m pa dakò. M ap di w m pa dakò. Li fè m mal. Pawòl ou di m nan l fè m mal. Menm lè ke w ap ban m manje, w ap peye kay mwen, w ap peye lekòl pou mwen. Sa w ap di m nan l fè m mal. Ou ban m move tretman, m pa dakò l. Alo, bonjou. Alo, bonjou, frè Fanòl. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? M ap koute w depi bò letan, se frè Jòb. Mwen se yon Madoche, mwen revòlte kont espri Aman. Bondye beni w, gason. Bondye beni w. Se yon Madoche. Amèn. Alo, bonjou. Alo, bonjou, frè Fanòl. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Divino, se sè Venèz. Èske w se yon Madoche, sè Venèz? Wi, m ap revòlte kont Aman. Bondye beni w, Bondye beni w. Tande wi, nan revòlte a Madoche fè, li pa t joure non, li pa pran manchèt non, li pa pran wòch non, li revòlte. Men kalman, kalman li revòlte ak lapriyè. Li di m p ap dakò, m p ap kite Aman ap mennen m kote l ap mennen m nan. M pa aksepte l, m pa vle l. Amèn. Alo, bonjou. Alo, bonjou, frè Fanòl. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Divino, se sè Dama. Èske w se yon Madoche? Wi, mwen se yon Madoche k ap revòlte kont tout Aman. Bondye beni w, vye sè. Renia Racine, ke Bondye beni w nan emisyon Lè de la priyè. Èske w se yon Madoche? Madam Renia, èske w se yon Madoche? Papa. Wesley, èske w se yon Madoche? Èske w gen santiman Madoche? Èske w gen lespri Madoche? Èske w gen karaktè Madoche? Èske w gen vizyon Madoche k ap sikile nan venn ou maten an? Alo, bonjou. Alo, bonjou, frè Fanòl. Bondye beni w, ki kote w ap tande nou? Dèyè tèren. Èske w se yon Madoche? Wi, mwen se yon Madoche. Bondye beni w, ma fille, paske w se yon Madoche. Amèn. A midi, a midi e 25, n ap fèmen liy lan. M pral esplike w kòman lè w di, èske w se yon Madoche? M pral fè yon ti pale avè w tou piti. Pou w konnen ke lè w di moun nan w revòlte, pou l pa kont ou, pou l pa leve kont ou, paske gen anpil nèg la, gen anpil Aman k ap tande la, yo pa dakò pawòl sa. Y ap maltrete moun, fè moun pase mizè, ba moun nan move tretman, paske moun nan pa konprann sa. Men jodi a je w louvri. E pou sa m vin la wi. E pou sa m nan emisyon Lè de la priye wi. Frankel Camille, èske w se yon Madoche gason? Èske w se yon Madoche? Amèn, amèn. Glwa a Jezi. Amèn. Amèn, amèn, amèn. Men w akonpli yo. Amèn. Amèn. M adore w. Peyi a nan men w. M adore w. M adore w. Lavi mwen nan men w. Frankel Camille, Bondye beni w. Paske w se yon Madoche. Èske w se yon Madoche? E m deklare avèk bouch mwen m se yon Madoche. Paske m gen santiman Madoche. M gen kè Madoche. M gen vizyon Madoche. M gen pwojè Madoche. M gen lespri Madoche nan mwen. M se yon Madoche. Menm nan dezè a, ou te fè dlo koule. Amèn wi. Ou fann lanmè a, ou bay pèp ou pase. Pakèt bagay k ap pase nan tèt mwen la, pandan m ap pale la. Yon pakèt bagay, yon pakèt gwo vizyon, gwo pawòl k ap pase nan lespri m la. Ki pou m ta di pèp la, m ta di jèn gason, jèn fi yo, m ta di moun k ap tande m yo. O Letènèl, mwen vle konnen ou, O Sentespri, pale m de Papa m. Papa, non gran, non pwisan. Bondye beni chak grenn zanmi, chak grenn madoche ki t ap tande, ki dakò, ki te ekri, ki te rele, ki di ke m se yon madoche. Eseye tande. Madoche pa t yon moun, Madoche te yon jwif li te ye. Se moun yo te depòte a Babilòn. Men Madoche te di, menm lè ke m pa yon jwif, menm lè ke m pa yon, ebyen m pa, e moun vini m ye, m se yon depòte. Men gen bagay ke m pa ka pran nan men w. Bagay m pa pran nan men w Aman. M pa ka pran sa. Menm lè ke m pèdi dyòb la Aman, men m pa dakò, m met ajenou nan pye w. Èske gen Madoche la toujou? Èske gen moun ki anba live la ki se Madoche, ki vle ekri, ki vle di wi, m se yon Madoche frè Fanòl? Kèlkeswa kote w ye, depi se moun ou ye, ou dwe gen yon santiman Madoche. E tout moun k ap viv, yo gen yon Aman k ap domine sou yo. Ou gen dwa pa t konnen, ou gen dwa te konnen ou pa t ka pale, men gen yon Aman ki bare w, k ap toupizi w ase lontan, ki kenbe w esklavaj ase lontan. Ou gen yon Aman k ap domine sou w ase lontan. Ou gen yon Aman ki kidnape w ase lontan. Gen yon Aman k ap toupizi w ase lontan. Ou pa ka di anyen. Matant vini. M pral idantifye Aman yo. Apati de demen si vle, n ap idantifye Aman yo. N ap ba w de karakteristik Aman yo. Karaktè Aman yo. Ki sa yo ye, lè w wè yo, w ap konnen moun sa yo gen yon lespri Aman anndan l. Amèn. Mèsi Senyè pou dikte w ap dikte mwen. Amèn wi. Se sa k fè nou mande ou menm ki santi kè ou boulvèse avèk lespri Aman sa, avèk Aman fizik sa. Aman gen yon kòporèl ou wè l, ou wè Aman, ou wè l menm. Ou wè l menm. Pafwa Aman tire kou sou ou, menm lè w gen rezon. Pafwa Aman pa ba w manje, menm lè w gen rezon. Pafwa Aman gen lajan nan pòch li, li peze l nan pòch li, paske se yon Aman, l ap fè w pase mizè. E ou bezwen revòlte, vye sè, vye frè. Ou bezwen revòlte. Wi, ou bezwen revòlte. Gen patwon Aman, piske se yon Aman li ye, dat mwa travay la rive pou l peye w, li pa peye w. Li fè w fè pase mizè, fè w konbyen mwa li pa peye w, paske gen yon santiman Aman k ap domine l. Tout moun, tout madoche ki bezwen èd priyè, apati de jodi a n ap fè yon lis priyè jiska vandredi. W ap ekri mwen sou nimewo m nan ki se 34 85 68 48 la. Sa se nimewo m, ou ka ekri m sms, ou ka ekri m pa whatsapp pou di frè Fanòl m se yon madoche men bi priyè mwen paske m vle m revòlte kont Aman yo. Sa bouch ou di yo men ou toujou akonpli yo. Rolanda Augustin Bondye beni w. Ou te fè Abraram pwomès sa. Ou te di l pou l konnen ke. Pandan ke n ap priye pou Aman yo ki revòlte kont, n ap priye pou Madoche ki revòlte kont Aman yo, nou pral idantifye tout karakteristik Aman yo genyen. Tande wi, nou pral idantifye tout karakteristik Aman yo genyen. Depi w wè ou wè moun sa ba ou l, li gen yon Aman anndan l, li gen yon lespri Aman k ap dominen nan li. Antanke Madoche, tande wi zanmi oditè oditris, tande zanmi entènòt mwen yo, tande, tande sa, tande sa, aprann sa, Madoche pa tire wòch ak Aman, Madoche pa joure Aman, Madoche pa pran vye pawòl Aman, Madoche di, Madoche inikman di, m p ap adore w, m p ap met ajenou nan pye w. Madoche di, ebyen, men kote m pral nan goumen avè w, m pral nan lapriyè, e la pou m jwenn avè w. M pral priye Bondye kreyatè a. Bondye devan l pa gen towo a. Bondye devan l pa gen chèf la. Bondye ka frape Aman nenpòt fason. Bondye ka ranvèse gwo miray, gwo wòch, gwo poto, gwo baryè, gwo kle ki reprezante Aman. Bondye ap ranvèse yo. 34 71 34 85 60 60 34 85 68 48 34 85 68 48. Sa se nimewo prive mwen. Nimewo radyo a se 34 71 71 56. Piske Aman se li ki gen pouvwa, li ki gen otorite anndan kay la. Piske Aman e li k ap peye lekòl pou timoun nan. Li fè timoun nan pa ale lekòl la. L al lekòl an reta. Man lajan nan pòch Aman nan kay la. Ou leve figi w blanch. Madoche figi l blanch. Li pa ka fè anyen. Li pa ka pale avèk li. Paske l se Aman. E li gen pouvwa. Ou pral revòlte kont Aman sa yo. Papa, ou te fè Abraram pwomès sa. Amèn. Ou te di l pou l konnen ke desandan l yo va asèvi nan yon peyi ki p ap pou yo. Ou ka ekri m pa SMS, ou ka ekri m pa WhatsApp, ou di frè Fanòl, m se yon Madoche, m revòlte, ede m priye. N ap kòmanse demen si Dye vle, jiska vandredi, nou pral lapriyè avèk tout moun gen santiman, ki gen lespri, ki gen vizyon, ki gen karaktè Madoche, ki pral revòlte kont karaktè Aman, kont santiman Aman, kont lespri Aman, kont pwojè Aman, kont vizyon Aman, kont lide Aman yo, kont travay Aman yo, kont aksyon Aman. Nou pral revòlte kont yo devan letwòn. Amèn. Tande, Aman! Tande wi, Aman! M konnen ke gen lontan depi w kenbe Madoche an otaj, ou kidnape l. Madoche pa ka pale. Madoche plenn, li pa ka ri anndan kay la. Menm lè tout moun ap dòmi, li pa ka dòmi. Ou sèvi avè l mal, ou ba l move tretman, ou joure l, ou maltrete l, pafwa w tire kou sou li, menm lè l gen rezon. Ou maltrete l, menm lè l gen rezon. Ou pa ba l manje, menm lè l gen rezon. Tande Aman, maten an, kòmanse reflechi. Ide w gen nan tèt ou a, se yon ide Aman. Ou bezwen transfòme l an Madoche. Amèn. Zanmi oditè, zanmi oditris, zanmi entènot nou yo, wè maten an m pa priye. M te vin fè kanpay sa a maten an. M te vini pou m te sansibilize w avèk kanpay de priyè sa a ki batize bi li, bi priyè sa a, semèn priyè sa a, mwen revòlte kont tout espri Aman. Aman vizib e Aman envizib. M revòlte sou yo. Apati de demen si Dye ve, n ap kòmanse priye bonè jiska vandredi. N ap lapriyè. N ap li lapawòl. N ap lapriyè. N ap prè. Nou pral idantifye lespri Aman yo. Nou pral idantifye, nou pral ba w tout karakteristik moun ki gen lespri Aman anndan yo, vizyon yo, panse yo, lide yo, aksyon yo, konpòtman yo, pale yo, se Aman ki anndan yo. Maten an, m te kontan pou m te avèk ou, pou m te sansibilize w. M panse mesye nou p ap rate semèn de priyè sa. Kontinye ekri m, ou mèt kontinye ekri m. Kontinye ekri m sou SMS, kontinye ekri m pa mwayen WhatsApp, kontinye ekri m pa Messenger, kontinye ekri m sou Facebook la. Di frè Fanòl, sèvitè Bondye vivan, m vle w ede m ak Aman sa k ap domine sou mwen an. Li pa yon granmesi, li pa yon bagay o aza. Se Bondye ki enspire nou ak pawòl sa pou nou ede ou. M konn swete ke w te beni. Ou te beni, ou te kontan, ou kontan. M swete ke gen moun ki kontan la ki di ke, ah, e te Aman ki te nan kè mari m nan, e te yon espri Aman ki te nan kè timoun sa, e yon espri Aman ki te nan kè patwon m nan, m pa t konnen. Jodi a m konnen. Se yon Aman ki anndan pastè m nan. Se yon Aman ki anndan direktè lekòl la. Se yon Aman ki anndan pwofesè lekòl la. Se yon Aman ki anndan patwon m nan k ap ban m pwoblèm konsa. M konn sa m pral fè. M konn kòman ke m pral mennen batay la. E nan semèn priyè sa a, w ap wè ke kòman ke w dwe atake Aman yo. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Ke Bondye bay kado w. Kote w ye a, kote w chita nan travay la, ke Bondye gade w. Se te zanmi w, se te frè Fanòl, sèvitè Bondye vivan, esklav Bondye a ki te la avèk ou. A demen si Dye ve. Mobilize, sansibilize lòt moun, pataje l, envite lòt moun pou yo vin nan priyè sa, nan semèn de priyè sa k ap kòmanse men si Dye vle sou antèn Radyo Divan Entè. A demen si Dye ve. Bondye beni w. Sa bouch ou di yo, men w akonpli yo. Bondye Abraram, Bondye Izaak, Bondye Jakòb la. M adore w, peyi a nan men w. M adore w, lavi mwen nan men w. M adore.